Menm si yo ta di sa, li p ap kwè. Paske li konnen w se pi bon zanmi l, ou p ap twonpe. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Oh, Tayòl, ti nwè. Wi. E pa n te la? Nou pa tande anyen. Lè m a di nou pa tande menm. Ebyen ok mesye, kòm nou di nou soud mesye, ok. Pa gen pwoblèm. Wi. Nou pa tande, gon men gon vid. Sèlman, e bon zanmi mari l ou ye wi. Oh mesye, mesye, mesye. Gon vid ki bezwen konble. Nou konnen nou pa tande, kòman nou, poukisa nou di sa la? Alò e ou k pral konnen si n pa tande. E ou k pral konn sa. Non mesye, pale avè m mesye, pale avè m mesye. Ok mesye, poukisa nou vle maten la? Men dada ou konnen gon vid ki bezwen konble. Wi. Ebyen ok mesye, mesye, sa n ap fè mesye? E wi, nan men l ye wi. Misye genlè pa konprann gon vid ki bezwen konble. Wi. Wi, ban m kou al pran. Ebyen n ap jere, n ap jere nèg yo. Gon vid ki bezwen konble. Talè mesye n ap jere. Nou soud jan w wè n ye la. Men pou n pa pale tande. Wi. Sa k pral konble vid la? Mèsi. Ah mesye, nou konnen nou pa gen, nou pa gen. Sa k pral konble vid la? Oh mesye. Sèlman, e bon zanmi mari l ou ye? Ah mesye, mesye vin pale nou mesye. Vini Kasayòl. Poukisa nou di sa, pawòl sa yo konsa mesye? Non. Paske nèg yo bezwen lajan. Wi. Ok, mèsi. Nou pa tande non? Nou pa tande. Ok, mesye, nou pa tande. Nou soud. Gon vid ki bezwen konble. Ah mesye, ah mesye. Nou pa konplete. Ah mesye. Vini Kasayòl. Sa n ap fè konsa mesye? Ok, kounya nou tande. Kounya nou tande, kounya nou tande. Kounya nou tande. Gon vid ki bezwen konble. Non mesye, nou bezwen lòt bagay toujou? Wi, nou bezwen konplete. Nou bezwen konplete. Wi. Ni mwen tou, wi, m poko konplete non, misye k konplete. Wi mesye, m te gon 100 goud nan men m tou m ap ba nou. Enben pa gen pwoblèm non, sa rele konplete. Ok. Sa rele konplete. Gon vid ki bezwen, pa bliye, gon vid ki bezwen konble. Mesye, mesye. Nou bezwen konplete. Nou bezwen konplete. Nou bezwen konplete. Nou pa. Gon vid ki bezwen konble. Sèl sa nou gen, mesye. Pou nou de. Pou nou de. Wi. Pou nou de. Wi, pou nou de. Pou sa misye nou ba li. Non, men se ansanm nou ye, mesye. Se ansanm nou ye, mesye. Nou pa gen lòt ankò, mesye. Men kounya nou soud. Wi. Wi, Kasayòl, ou wè lè m di w nou ka brase lari an, gade kòb nou gentan gen nan men nou. Non, men m te di w sa, m te di w pousyè mache miyò pase pousyè chita. Se gade kote n al soti si yo k ap fè bagay yo. Ou wè ti fi a bezwen kouche ti nèg la? Wi. Wè yo avèk ou bezwen kouche w la. E pa li bezwen kouche ti nèg la? Men kisa l bezwen kouche l la? E li bezwen kouche l. De kisa? Li bezwen kouche ti nèg la. M al dòmi. M pa pale tenten. Li bezwen kouche ti nèg la. Woo, gad yon lavi mesye. Pa gen travay, gad yon lavi di. Jodi a la ti nwè pa la si m ta jwenn yon brasay la, brasay la ap gra wi paske pa gen moun. E mwen pou brasay la pou kò m. An fon desann pi ba mwen paske kote m kanpe la, m pa ka, m pa bon anyen. Niki. Gen la Kasawòl. Kòman w ye la? Anfòm wi. Oh. Kasawòl, kòman m pa nan lari menm? Niki, ou pa ka rete nan lari, ou pa ka rete chita non. Depi jou ou nan konba wi. Fò w mache pou w wè kot bagay yo ye wi. Monchè, e m prese wi raz, m pa ka rete non. Non monchè, sa kòman w prese konsa pou jan m bezwen w menm, mwen bagay yo chanje sou ou, mwen anfòm wi. Monchè, m pa ka rete, m gon bagay m pral dèyè anwo a la. Fò m al tcheke l. Monchè, ban m di w, ban m 25 goud souple. Kasawòl, m pa gon goud non menn, m pa gon goud la non menn. Ah! Ban m 25 goud souple m di w. Ah, m di w m pa gen goud, on goud monchè. Kite m ale monchè. Ou wè m konn jere w si m pa gen. Ah, bon, l ap bon pou ou wi. Kòman l ap bon mwen an? Si m te gen m t ap ba ou l Kasawòl. Ah, monchè, si w genyen l ban mwen l. L ap bon pou ou wi. Misye wè m fò l brase m. Ban m 25 goud, ban m 25 goud. Bon. Ah, monchè, bon bagay m Olye 25 goud, m ba w 50 goud frè m. Ah, monchè, se vre wi. Nou di bon, monchè, bon bagay konsa pou m te di w frè wi. Paske ou jenn gason, ou pe travay di. Travay twò di. Kounye a pou madanm ou menm ap mennen jenn gason vin jwe foutbòl sou kabann ou. Sa, men se yon bagay serye wi sa. Se kòman foutbòl la? Ah, li pa serye? M gen teren lakay la, l ap jwe foutbòl. E vre, ou pa gen teren? Ah bon, se yon timoun. 50 goud la ka fè w depale konsa. M panse se yon bagay serye w ap di m. 50 goud. Poko, bon, alò, langaj sa yo, m pa konprann li. Esplike m pi byen, esplike m pi byen, paske m pa konprann sa w ap esplike m nan la. Niki, ban m di w, sa w wè m di w la, se pa mantò m vle ba ou. Niki, si w bezwen wè piwèt madanm ou, fè kòmsi w al travay oubyen di w al nan peyi w, aprè tounen. Li gon ti jennonm k ap antre anndan kay sa a, dòmi, leve. Bagay ou pa janm fè, se di nonm sa ap fè. Ou vle di m ke madanm mwen ap twonpe m a yon lòt nèg? Ah, bon. Twonpe se wòs. Kasawòl, ban m di w. Granmoun sa yo, nou gen pwoblèm sa, depi nou wè yon relasyon ap byen mache, fò n chache yon jan pou n fè tripotay pou n kraze sa. Yo, ou te ka mande m 50 goud, m t ap ba ou l. Poukisa w vin fè manti sou madanm mwen la? Ah, se manti m ba ou? Ah, manti, monchè. Manti? Ah, men bon, m bezwen kraze relasyon, pa gen pwoblèm, m p ap kraze. Si w te bezwen 50 goud, ou te ka di m 50 goud, e pa tripòt ou ta vin fè sou madanm mwen. An tripòt li ye? Ah. Ah! Ah, men bon, gade, bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se w ap defann nèg la. Kèt mesye, kèt mesye. Si misye ka di yon bagay konsa, l pa konn abitye di l. Ey, Kasawòl! Vini m pale w. Ou pa dakò, ou pa aksepte, ou pa aksepte, ou kounye a ou menm. Tande, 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 tande. Ban m di w yon bagay. Kilè w wè sa? Zanmi m, m pa ka di w kilè, m pa ka di w si se inè, si se dezè. Sèlman m di w sèlman, pran pòz w al travay. Tande, ou wè Kasawòl? Si se vre, m fè w kado 5000 dola. 5000 dola ou di wi? A ben m deja fè 5000 dola sou ou. Men, si se pa vre, m ap tèlman bat ou, m pa fin bat ou. 5000 dola wi! Ou ap jwe Niki. Bondye mèt ou, ou konnen mwen menm kiyès. 5000 dola dwa ou. Si se vre, m ap fè w kado 5000 dola. 5000 dola. Si se pa vre tou, baz, m ap tèlman bat ou, bon m pa fin di sa m ap fè. A men prepare 5000 dola. Bebe, m pral travay. Sa w fè m move konsa? M pa renmen lè vizaj ou konsa non cheri. Ok, sa w ap kite m mwen? Sa w vle? Ou konn kisa m renmen deja. Ok. Dakò, bòn jounen. Kèt, kounye a misye sòti. Alo? Don. Kòman w ye? M anfòm wi, kote w ye la? Mwen lakay la wi. Bon, Niki sòti, ou ka vini wi kounya. Ah wi ok, m ap vin kote w kounya. Ou si ke l sòti la? Wi, li sòti wi. Ah wi ok, m pa konnen si l ap tounen paske nèg yo konn di yo sòti epi yo vini tousuit. Bon, ou konnen depi Niki al travay se a 10 è l ap vini. Oh cheri, dat m ap tann ou la, kote w te ye dat sa? M t ap pale a yon zanmi deyò a la cheri. Ok, ebyen nou Sa w kite pou mwen la? Ah, sa w vle? Nenpòt sa w ban m m ap pran. Ah cheri, si n ap fè yon bagay, fòk nou fè l vit. Paske w konnen, Niki ka vini talè la, paske petèt gen dwa gen pwoblèm nan lari a, oubyen li gen dwa di li pa p rete nan travay li, l ap vini vit. Ah cheri, poko fini. Ah, non, men ou pa janm konnen, gen dwa gen kèk pwoblèm nan lari a, oubyen li gen dwa gen yon pwoblèm tou, li pa anvi rete nan travay li. E pa vre, li t ap rele m, li t ap di m sa. Poukisa ou prese konsa? Cheri, mwen di w deja m pa lakay mwen cheri, ou konnen sa cheri. N ap pran kont tan nou lè n al nan otèl oubyen yon lòt kote cheri. Dakò, ban m manje kabann. Non cheri, poukisa nou pa fè l atè a? Poukisa w pa vle? Cheri, mwen pè kabann nèg Pòtoprens cheri. Sa se atè a. Se atè a pi bon cheri, m pa ka al sou kabann nan baby. Mwen pa dakò atè a. Cheri, kiyès ki te achte kabann nan cheri? Mari w cheri, m pa ka kouche sou kabann nan cheri. Pa grav paske l p ap la. Non cheri, fò gen respè pou sa cheri. E menm ke l vini, kisa k ap demontre l ke gon nèg ki te kouche sou kabann nan? Cheri, menm se ke l pa konnen cheri, men mwen menm fò m gen respè pou kabann li cheri. Ah cheri, poukisa? Ah baby, ann fè l atè a cheri. M pa deside. Ebyen cheri, si w pa deside, m prefere m ale lakay mwen cheri, m al bay vag. Ebyen ok cheri.